Hello guys! Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Grenel TV rive andan kay ou, li vin pote pou ou yon bon challenge. Ou pral swiv ansanm avè m yon challenge. E si w renmen Grenel TV promo, kite yon like, kite yon kòmantè, epi abòne chanèl la. Ou pral jwenn tout bon plezi, tout bon bagay. M pral fè yon challenge ansanm avèk yon bèl atis ki di konsa li konnen anpil krik, anpil krak, anpil blag. Nou pral wè sa, kiyès ki pral bat lòt. E m di fò m genyen. E ou menm tou w ap genyen? Wi, m ap genyen. Ebyen salye piblik la pou w kapab bay avi pa w. Bonjou, bonswa. Sa depan lè w ap gade nou an. Nou reprezante Renel TV Promo. Ansanm avè nou, ou pral swiv yon challenge. W ap gade antre nou 2 a kiyès k ap genyen aswè a. Ret branche. Bon, ok. Challenge sa mezanmi, poukisa n ap fè l? N ap fè l pou byè. A vle di moun ki genyen an, nou gen 2 byè la, se li ki pral bwè 2 byè sa. Ret branche, abòne n ap tounen epi gen bagay Renel TV promo, ret branche. Wi, mezanmi nou retounen, Renel TV promo rive andan kay ou. Ou pral swiv avèm yon bèl challenge andan Renel TV promo, gen plezi gen kè kontan. Nou pral montrew gen plizyè byè, gen 4 byè. Chak fwa yon moun pèdi, yon moun genyen, l ap bwè byè. Ou wè m ap moutre w me byè. Ou konprann? Me byè yo, gen byè toujou wi, men nou pral pati sou 2 sa yo. Ou pral swiv avè m. Bon, nou kòmanse. Èske w prè? Wi, m prè. E, w ap kòmanse anvan? Ou mèt kòmanse. Dakò. Krik. Krak. Ti ri dè mòn. Reponn mwen, reponn mwen cheri, reponn mwen cheri. Bale. Oh, mezanmi! Ti ri dè mòn mezanmi bale, bale. M ap ba l dènye chans, si pa gen li pèdi. Ti ri dè mòn bale. Ou pa t leve a la kanpay?